Kòm kesyon bonis, ou ka mande fi a, Èske w ta renmen konnen ki premye bagay m di tèt mwen lè m premye wè w la? M p ap ba w manti, ti kesyon sa ap parèt vrèman enteresan pou li e l ap anvi konnen. Se yon rezon anplis pou l pa janm bliye w, pou grave nan lespri l. Bonjou, nou di w byenvini sou chanèl sa. Si se premye fwa w vizite nou, nou envite w abone epi aktive ti klòch notifikasyon an pou w pa rate youn nan pwochen piblikasyon nou yo. E n ap pwofite remèsye chak grenn fanatik ki toujou ap ankouraje nou, toujou sipòte nou pou n kapab pote pi bèl epi plis travay pou yo toujou. Pa neglije toujou kòmante, like epi pataje piblikasyon yo. Ou wè premye okazyon w jwenn pou pale avèk yon fi, se yon okazyon w pa dwe rate ditou. Nan premye okazyon sa w jwenn nan, ou dwe fè le maximum d'efforts que possible pou atire atansyon fi a sou ou. Se sa k fè nan videyo sa a, nou pral ba w 4 kesyon pou w kapab poze fi a depi nan premye dyalòg ou ansanm avè l, pou atire atansyon l sou ou e fè l pa janm bliye w, menm ke n pa ta ansanm. Bon, premye kesyon w kapab poze l, se mande l kisa l panse de maryaj. Epi èske l ta renmen gen timoun? Ou wè si w vle vrèman fè fanm nan enterese avè w e fè l pran w pou yon gason ki responsab, ki trè mature, se poze l kesyon sa a. E m ap di w tou sa ap siprann li, paske nan lespri tout fanm, gason kounye a pa renmen maryaj, yo pa nan maryaj. Se kase y ap mache kase fanm. Renmen avèk sa la, fin kase epi vire do ale. Gade, depi w fin poze l ti kesyon sa a, w ap grave nan lespri l patnè m. Kounye a n ap pati pou dezyèm kesyon an. Dezyèm kesyon w kapab poze l, se mande l ki surnom ke l genyen. Mesye m ap di n yon bagay. Ou wè medam yo, yo renmen lè nou montre ke nou enterese avèk yo. Se pa lè n ap fè sanblan non, men se lè nou vrèman enterese avèk yo. Ou wè lè w poze l ti kesyon sa a, sa ap byen rive sou li, l ap renmen sa. Paske li pa fasil pou yon gason ap pale avèk yon fi pou l poze jan de kesyon sa yo. E sa ap montre l ke ou vrèman anvi konnen l e anvi ale pi lwen ansanm avè l. Ou wè, menm ke l pa ta di w ki surnom ke l genyen, w ap make anpil pwen e w ap fè diferans lan sou anpil lòt nèg k ap koze avè l. Twazyèm kesyon w kapab poze l, se mande l si l gen yon liv ke l ta gen posiblite pou l reli ankò, se ki liv li t ap ye? Ou wè avèk kesyon sa a, w ap pwouve l ke w pa yon ti ledjè k ap mache nan lari a, yon nèg ki san kilti. E an menm tan tou, sa ap pwouve l ke ou pa pran l pou nenpòt ki fanm, yon fanm ki san sèvèl. Bon, brèf. E avèk jan de kesyon sa a, w ap mennen l nan yon mond ke anpil lòt gason pa janm mennen l lè yo fenk kwaze ansanm avè l. E sa ap pèmèt ke w fè yon grann diferans e l ap gen kont rezon l pou l pa janm bliye w. Pou katriyèm kesyon w kapab poze fi a, se mande l pou l pale w enpe de moun ki pi bon zanmi l lan e kòman l te fè rankontre l. Mesye, yon lòt fwa ankò, sa ap montre fi a kòman nou enterese ansanm avè l lè n ap poze l kesyon sou antouraj li, sou moun ki pi bon zanmi l. Paske nan lavi yon fi, yon bon zanmi se youn nan bagay ki pi enpòtan pou fi a. E se moman tou pou tou pwofite aprann konn ki wòl zanmi sa li menm li jwe pou fi a. E ki wòl li pral jwe nan relasyon l lan tou si tout fwa n ta rive ansanm. E m p ap ba w manti, w ap pase pou nèg ki pi bon nan mond lan. E se yon rezon anplis tou pou fi a pa janm bliye w. Kòm kesyon bonis, ou ka mande fi a, Èske w ta renmen konnen ki premye bagay m di tèt mwen lè m premye wè w la? M p ap ba w manti, ti kesyon sa ap parèt vrèman enteresan pou li e l ap anvi konnen. Se yon rezon anplis pou l pa janm bliye w, pou grave nan lespri l. Mèsi paske w te chwazi gade videyo sa e nou te kontan antre lakay ou pou n pote l pou ou. Pa bliye sipòte travay sa pandan w ap kòmante, like epi pataje piblikasyon yo. Mèsi, n ap kwaze nan lòt videyo.